Sak di, sak fèt, sak cho, sa fèt guys, zanmi pa w se pa Fayen, and jodi an mwen pote yon ti videyo pou nou. Videyo jodi an se yon try on haul, ok? Videyo jodi an sponsorize pa Jessin. Konpayi sa mwen travay avè l deja, ok? Se yon konpayi rad. Avan mwen ban nou tout detay, avan nou wè tout sa m te pran, ok? Nou konnen si jounen an se yon plezi, mwen se nou chak grenn an patikilye ki pran le swen, ki pran le tan pou abòne a chanèl la, ki pran le swen, ki pran le tan pou lage yon kòmantè, ki pran le swen, ki pran le tan pou like, and ki pran le swen, ki pran le tan pou share. Byenveni ki fèk abòne, byenveni ankò a ou menm ki toujou la avèk nou. Mèsi pou nou chak grenn an patikilye. So yes, videyo jodi an sponsorize pa Jessin. Jessin se yon konpayi ki vann rad, bon tisi, bon kalite, ok? Mwen travay avè yo deja, m pa janm desi, kalite rad yo se 100 sur 100, ok? So sa se website Jessin, se la w ap jwenn tout bèl rad, tout bèl design yo, ok? So tout sa m pa gen pou montre la, depi w renmen yo, tout link ap anba nan deskripsyon an, and sa se website yo an, jis al pran pa w la sou website yo an, ok? Or al nan deskripsyon, w ap wè l epengle nan deskripsyon an, ok? Jodi an se Ayen, ok, ti di a, ki pral ban m pwen. Nou konnen mesye sa lè l ap ba moun pwen, sa yo ba l fè e pa li l ap regle. Jodi an se li k ap vin ban m pwen de rad Jessin yo, ok? So, yeah. Men mesye a dèyè a, m al pran rad mwen. Guys, nou la nan videyo a jodi a la, nou vin bay pwen. M toujou di sa, depi yo pa gen tout bagay yo sipoze gen, pwen an manke. Sipoze gen tout bagay yo sipoze, w ap mezire yon pantalon, ou mete yon bagay nan pye w. Ou mezire yon bagay, konfòme w. Ou pa konfòme w, ay minus 1, minus 1, minus 2, minus 3. Mwen e konsa moun fè try on haul. Ou tou abiye pou pran try on haul. Aprè sa, ou pèdi pwen. Alright guys, sa sanble ke Fine gentan prè. Li prè rapid. M ta swete prè rapid sa. Ah, an prè. Ou prè twò rapid, gen nou wè e de w fè. Li mèt de, sa pa gade w. Sa se yon pantalon. Avanse non. Li vin an sèt 3, ok? Sa se yon woz, yon vè, yon nwè, ok? So, se yon bagay ou ka mete lakay ou, relax, se li sou website. Vire, vire, wè kò w, vire. Gen chans wi, ou tik ladan li. So, sa se li, depi w bezwen l, just al pran nan deskripsyon an, ok? W ap jwenn li sou website la. Konbyen w ap ban m? Konbyen w ap ban m? M pa ba w manyen. E jij wi, yo pa sipoze ap manyen. Kanpe lòt bò. Kanpe lòt bò. Li swa. E m konnen l swa, e pwen m mòde w. Konbyen w ap ban m? Lago gra. Anmèd. Konbyen w ap ban m? Ba w 9. Oh! Sa fò mwen. Sa fò ban m 9. Ou te di e 2 mwen bagay twò vit. Lago gra non kay. You know what I mean. Paske li jis, li yon ti jan tik ladan. Alright guys, sa sanble moun yo gentan prè. Oh yeah, vin non. Fò m fèmen zye m? So moun yo ap prè avan m? Di m konbyen n ap ba li avan m vire. Di m konbyen n ap ba li pou mwen silvouplè. Rapid, ale sou 5. 1, 2, 3, 4, 5. M kwè w gentan bay deja. Ki bagay? Oh, oh, sa l genyen, li byen bèl. Non, ou renmen bagay kale kò. Non, dekòlte ou vin non kòlte. Rakou. Sa l genyen, li bèl. Li pa gen anyen non. Li fè w sanble yon dam. Li fè w sanble yon dam. Bon, vire nan. Vire dèyè pou nou wè dèyè moun pa ka wè dèyè tou. So, jan w wè a se li sou website lan, jan w wè l sou mwen, konsa l ap vin jwenn ou kalite a, vrèman, the quality it's good. The quality it's good, ok? So, sa se yon bagay ou ka relax ou, ou pral nan market, ou pral nan yon ti, kòman? Ou pral nan park. Ou konprann, yeah. Yon moun ka sòti avè l, si l vle. Li gen dwa pa nan gwo sòti, but ou ka, si ou pral vizite yon moun, ou pral wè yon moun or something. Ou ka al konsa, but fò l pase, li manke pase. E pa di w, e pa sa yo ba w veye. Oh, tout bagay sipoze veye. Kilè, ou pa make sense, kilè, oh, li gen pòch vre wi. Kilè ou ta, genlè mete rèd, ah non, ta di mete l devan dèyè. Oh, li gen pòch, ok. So, konfòtab ankò. Oh, fò di m si l t on ti jan pi tight. Pi sere. Li te ka, pi nice. Li te ka, li te ka bagay. Pafwa, wè, ou pa konn sa w vle. Non, li pa gen anyen non, m ap ba w 7. Oh. Bon 7 pou 7. Mwen ba w twò pre. Gason. Pa gwo 7. Si l te yon ti jan pi bagay, li te ka pi bagay. M ba l 7 pou sa. Oh. Outfit nimewo 3 gentan prè, so m prè. Mèt vini. Gad sa. Jan w pri a la bon. Byen byen bon. Ok. Soutyen m pa byen ranje. Lè w pral nan vakans ou ka met sa. Bay pou vwayaje. Soutyen m pa byen ranje, guys. Bon vacation vibe. Yeah. You see how thick is the thickness is it's unreal. So, gen lòt koulè, men se koulè sa m pran. Jan w wè l lan gen lòt koulè, ok? Men men koulè sa m te pran sou website lan. I guess it's size small then. Non, men. Sa e sa m pa bezwen. Sa se yon size small or X small. Gen lò met men a devan dèyè. Kote etikèt la? Li pa gen etikèt. Ou t ap wè l nan pantalon an, lè l nan etikèt. So yeah, just go ahead and get yours right now in the description. Pa bliye itilize. Soutyen pa vle rete. Bout m bezwen lòt bout soutyen. Bout soutyen sa pa bon pou mwen ankò. So, pa bliye al pran pa w la nan description an. M too much, ou wè la la cheve m? M tou ka vwayaje konsa. Vacation vibe. Ou tou mete l pandan ou gen cheve sa nan tèt. Dichaj ou what? Pandan ou gen cheve sa nan tèt ou tou mete l. Hein? Pandan ou gen cheve sa nan tèt ou a ou tou fon ti mete l. M ap mennen m soti. M soti. Nou vakans, al nan vakans New York. Vakans New York ou ta renmen ale? M bezwen al New York wi. I don't know. Maybe. Anyways guys. Oh, m pa ba w, m te ba w nòt pou li? Kòman w te ban m, m pa ban m non. Oh, m pa ba w nòt pou li w ale. Petèt w ale a la. M ta pral ba w 8 wi, 7 m nan m ap ba ou. W ale. Ou pa t sipoze ale. Ou tèlman radòtè. Ou pa t sipoze ale paske w ap kouri, ou vin nan fon w ap kouri. Ou tèlman. Sou non chwa w ap kouri. Ou tèlman radote. E radote w radote twòp. Ok, mete l pou yo ba w yon bak. M ba w grenn 8 ou a bak. Ok, m ba w 8. Ou mèt ale. Ou jwenn sa m te bezwen. 8. Paske ou mete l bak. Guys, so outfit nimewo 4, m prè. Ou vini? M ba w do. Alright guys, bay pwen an. Hein? Pito l te anndan? Anndan, anndan sipoze mete l? Pa konnen non. Ou ka fè stil ou vle avè l. Al pi bon. Sa son size small, ok? Size small. Jan w wè l sou website lan, konsa w ap, l ap vin jwenn ou, ok? Tisi an de bon kalite, link lan down below, pa bliye itilize kòd ou wè k ap pase nan ekran. Anhan. Li pa lèd non. Se sa mwen lè w mare l konsa. Li better mare a. Ban mwen twal la. Ou ka mete l tou, ou ka kite yon manch. Ou ka mete sa konsa. Ou ka fè plizyè stil avè l. So. Alright, so. Sa w ap ban m? Ou gon bòl ou pa bay pwen pou bay lè w ap pale anpil. Gade pou m wè konbyen pwen m ap ba ou. Se sou nou ap gade la guys paske gon glas dèyè a la. M ap ba l nèt. M ba l. Si l te pase. Ah, pa make sense how m te pral gentan pase l yon bagay yon bagay yo voye l konsa. Fò m ba w pwen san l pa pase a tou. E pa pwen sa sa ou ba w veye. Ou pa make sense w ap bay yon pwen pou yon bagay ki pa. Li t ap pran 9 wi. Li t ap pran 9. Ou pa ka bay pwen pou bagay pa pase ki rapò. Wi. Se fòl fòl bay. Hurry up! E ou pran 8.50. Radote. 8.50. 8.50 m ba li guys. M ba l nòt wi. M ba l yon bon kou nòt. Apre m panse m ba l menm twòp. Anyways, an nou tann outfit nimewo 5. M prè wi. On pantalon m ap bay konsa? Wi. Alright. Guys, bagay avan. Ou rele m danje. Ou te mande m ankò e ankò, ou te gen dlo nan je w. Tèlman ou te pran plezi avè m, ou pral rele m danje. Pa bezwen wè pantalon sa, m ba pantalon sa 10. Why? Pantalon sa se yon bon pantalon moun 2 pye. Dèyè pantalon sa, ale l ap wè dèyè a. Dèyè pantalon, vire. Yeah. So, jan w wè sou website la, konsa l ap vin jwenn nou, sa se yon size small. M pa pran size X small ankò non, small sèlman m pran. Small, medium. Sa k fè ou pa pran X small ankò? Anyways, tout sa m sot montre la depi mwen link anba nan deskripsyon an, and pantalon sa, li ka fè gran soti, ok? Jan w wè m ye la, e m tou abiye m pa yon kote. So, just, leave me alone! So just get yours right now in the description, ok? Period. Period, pou. Konbyen w bay? 9, 10? 10. Pantalon sa giving. Hein? This pantalon is giving. Let's get it. Outfit nimewo 6, I'm ready. Let's go. Oh, bon, ou fin di m ou prè. M ap retire pwen. Wè sa fò l ta hit anpil pou m pa retire pwen ladan. M ba l ou. Hurry up. Bon, fèmen je w. Ou prè? M prè. M prè sèk dat. M ap retire pwen m di w. Ou rele m danje. Ou te mande m ankò e ankò, ou te gen dlo nan je w. Tèlman ou te pran plezi avè m, ou pral rele m danje. Oh. Si M pa t sipoze mete la soutyen non. San soutyen m te mete l, m bliye. M retire soutyen an. So, depi w renmen l, jis al pran l la. Nèt e konsa do a fèt. Li bèl. Limyè alone. Back up. On bagay m ba w pa p manyen m. Sa se li, sa se li, sa se yon size small, ok, just go ahead and get yours right now. Kite m mare bòm, ti gra, kite. And then, m pa renmen sa non, what is wrong with you, man? Yo, leave me alone. Leave me alone. So, dressing, dressing the quality good. Wait, wait, rete. Oh, oh. Ou fè m pa ka fè eksplike bagay la. Back up, ranje kò w. Eksplike non. Epi pa manyen m, pa mèd. Lè y ap vin gade. Ou pa wè ou tonbe. Ou san fòs. Lage m. Lage m konpè. Mèd. So mes amours, just go get yours right now in the description. Sa se li, ok? Ti gason anpeche m fè bagay la. W ap vin ale m ale. Ou poko fin eksplike bagay la w ale. Fin eksplike bagay la w ale. Oh men. Ebyen pa vini non. Pa vini non m ba w pwen. Fè djòl wifi. Konbyen fwa w Vini ban m pwen, vin chita. M ap chita. Pa chita. Ah. M ap retire pwen. M ap retire pwen. M ap retire pwen. Chita. M p ap chita. Ou wè m pran w la. Chita. Ala, ban m pwen konpè. M ap retire pwen. Ou mèt retire. Ha, ou de ala pa. Oh. Chita. Ah chérie, gen yon anba syèl ble sa mezanmi. Ah! Ou te toujou chita m ba w lòt 50 pwen, so w fè 10. Sa bèl wi. Li bèl, koulè a bèl. Nan bèl. Li givin wi. Li givin. Ah, m pa konn nan ki outfit nimewo m ye kounya guys. M pa konnen. But, 7? Ok, outfit nimewo 7. I'm ready. Ou vòlè. M ta gentan wè. Vòlò. Guys, mwen ap ba li guys. Ok. Ok. Vant la ap kale m. Vant la twòp pou mwen. No more sexy. No more sexy yo. Sa w ap ban m? Wi, vini pase la non. W ap bay, ou konn ou gon jij, w ap pase devan jij la pou bay. What is wrong with you? Jij la, m deja gon bagay sou mwen. Tout sa fè pati de pwen yo. Fò jij la gade kòman bagay la chita sou. So, sa se li jan w wè l la. Depi w bezwen jis al pran nan deskripsyon, kalite an vrèman bon, size small, the quality it's giving, okay? The best quality, good quality, okay? Just get yours right now in the description. Don't forget to use my discount code. Bay pwen, kòman w ap bay? Bon, 9 sou 20. 9 20. 9, 9 20. 9 sou 10. 9, 9 sou 10. Lanmou. Bon, 9 20. 9 20 m di w, 9 20. M retire, nan m pa retire vè a. That was nice. Tankou sa, si w te, si w wè l te gon bèl ti kikit nan pye l la, you know what I'm saying? L ap taye bannann, l ap vini ak ti kikit la. Anben, si w l ap vini ak ti kikit la konsa, ay, ay, you know what I'm saying? Konprann? N ap ba li 10, but pa gen kikit, monchè. 9 20. Outfit nimewo 8. Non, li prè nan 11 segonn. M p ap ban nou manti, sa pa fouti bon. Si sa bon, bon, m pa konnen menm. M prè. Alright guys, m gentan wè sa nou poko wè, m gentan wè nou, m gentan wè e 7 m ap ba li. Ban m gade m si se 7. Konbyen w t ap ba li ou menm? M pa sere sa non. Mwen fè pa sere l. An m sere l? It's not tight. Tout sa fè pati de pwen an, se pa sere. Chalmay! Ala kote gen koze papa. Sa w ap ban m? M ap ba w pou sa. Apa e chita w chita, kanpe kanpe. Oh. Bay pwen jan m vle. Bon, e w ap tache bagay sa toujou? Si w te gentleman, ou t ap di bon tache l. Si m te gentleman. M ap ba w. Ou gen yon mayo konsa wi. Vire, vire, fè moun yo wè dèyè. Ba l 9 wi. Just get yours right now in the description. Ok, sa se li sou website la. Men m pa renmen lè m ap eksplike bagay la ret anpè. Wi, men li, men sa e li. Ba li, di yo sa e li. Rete la, ah, mèd. Vin eksplike bagay la. Ki konpayi m ap peye w non. Vin eksplike di yo bagay la la. Men ok guys, men bagay la la. Ok, jan nou wè l la la, men la. Yo pa yo kouri pou m pa manyen yo, men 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 la. Jan w wè la al pran l la, ok. Ou bède peze anba, al pran rat sou bezwen bèl konsa, al pran bagay wi. Nou wè kon m ap manyen, m ap sesi, m ap sela, pa al pran bagay wi. Nou wè, nou wè m tèlman manyen m bay. Fè respè nou. Ki nimewo sa ye? Ay guys, nou prèske fini. Outfit nimewo 9. M prè. Ou rele m danje. Ou te mande m ankò e ankò ou te gen dlo nan je w. Wap gade nan telefòn. Vòlò. Oh, sa ka bon pou bagay la. An wè afè, m chanje rad blan, m chanje rad blan. Sa bèl wi. A giving. I hate that man. I hate too, huh? So, sa se size small, ok? Jan w wè l sou website la, konsa l ap vin jwenn ou. Link down below. Quality, mwah. And just get yours right now. Giving vibe. Kòman w ap bay? Giving the vibe, giving the vibe. Kòman w ap bay? Sa giving, li pa pase yo wè. Yo wè l deja, dayè defile m defile la. Oh. Giving the vibe. Kòman w ap bay? Al 10. Outfit numéro 10. I'm ready. Vòlò. Ou rele m danje. Ou te mande m ankò e ankò ou te gen dlo nan je w. Tèlman. Oh la, ou al nan bal. Wi, ap pede monte. Kounye a tout rad mwen ap pede monte. Humm, fè sa. So, jan w wè l lan, jis pran l nan deskripsyon an, ok? Jan w wè l sou website la, konsa l ap vin jwenn ou, ok? Size small. Menm size small la pede monte. Size sa m genlè fò m mete l, lè m ap mete l fò m mete l yon kolan anba l. Kòman w ap bay? Giving the vibe. Kòman w ap bay? Enben, sa bon. Enben, nan kou pral nan yon bal. Lage m non konpè. Ap manyen an. W ap peze vant mwen. Lage m menn ah. W ap fè bagay la monte sou mwen. Fò m manyen menn. Mwen konnen manyen. Oh oh. Lè y ap vin gade. manyen. Epi w ap manyen bakòp. Oh oh. Sa m fè? Ou pa ret nan plas ou menm. Menm ke m bakòp. E la ou konn rete. Ret nan bò sa. So yes guys, se te dènye an, ok. Pa bliye videyo sa te sponsorize pa Dressing, ok. Tout rad m sot montre yo la, all the link will be down below. Pa bliye itilize kòd ou wè k ap pase nan ekran. Kalite rad Dressing yo vrèman bon. Highly recommended. E pa premye fwa m ap travay avè yo. Sa m travay avè yo a maintes fois, à maintes reprises, ok. M pa janm desi de Dressing, ok. So, nenpòt sa w bezwen, just ale sou website Dressing nan, tape l nan barre de recherche lan, epi w ap jwenn li, ok. Espesyalman bèl dress sa yo, two set yo, two pieces yo, bèl t-shirt, bèl bout jip, bèl wòb, bèl pantalon, tout sou Dressing, ok. So, thank you Dressing for sponsoring this video. So guys, m espere w te enjoy ti videyo an and tout sa m sot montre a yo nan gou, link la ba nan description. Apa de sa, se lafen videyo a, m di w mèsi sou sa ki te pi enpòtan nan vi w lan ki se tan w. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Fine Family Squad epi Bye. Peace. Peace. Ah.